tande sa mesye, e kot ti tèt anfle a t bay pou Pouchon an? W ap pale, w ap pale ti Pouchon papa nou? Ti Pouchon. Tèt plat. Tèt anfle. Tèt anfle. Men mesye tèt li anfle vre wi. Tèt meli. Tèt anfle. Tèt meli. Si w konn on tèt kòf. Vivan. Mesye! N ap pale de Pouchon. E Sonn? M pa konn depi kilè m wè nèg sa non. Misye pa bezwen vin la menm, misye pa bon. Nou rele l kraze baz kounya la. Sonn kraze baz. Nou pa rele l Sonn, kounya e kraze baz. Kraze baz. Kòman? An lè l bò kote w, ou vle di m ou pa janm pran sant mayas, sant bouch li? Enben patnè m ye, m konn pran sant lan m pa dan. An pou te di w la, nan moman kowona la, kon la sitiyasyon ap parèt la, ou pa pete kouri pòt ou rantre anndan. Misye se kraze baz wi papa. Sonn nan son pwoblèm wi. M te vle di sa depi lontan, men M te vle se nou youn nan nou pou ki te di sa paske m pa vle politik. Monchè, ou gen menm tèt avè m. M pa t vle di sa tou, men m te konnen l depi lontan. E patnè l nou ye, antouka, m pa konnen. Mesye, mwen menm m te ka di, m t ap di l, mesye, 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 kite, kite. Sa k pase? Men misye ap vini, men Sonn ap vini. Wi, men nèg la, zanmi nou nèg la ye, mesye, vire sijè a, vire sijè a. Sa k gen nan baz mesye? Oh, kraze baz! Sa k ap fèt la? Men kraze baz! Men pete kouri! Kraze baz! Wè la, l toujou ap looking for, li toujou bezwen bwè. Monchè, epi. Ale nou vye rès a li. Pouchon, ti tèt anfle p t ap bwè sa. Monchè, pwoblèm wi papa, tout nèg ret nan karantèn. E pa nou pa wè w, ou pa vin nan baz. Nan baz. Bon pwoblèm ki poze, ou konnen bagay kowona frè m, sa vin rann ke m pa nan travay, m oblije rete lakay la, tou sa men m konn fè ti soti nan katye a wi. Monchè, piga w ret lakay ou vre. Men gon bagay k ap travèse m mesye, se nou kolonn mwen, nou baz mwen, nou zozo m tout nèt. Lontan nou te baz wi, nou te zozo. Kounye a nou pa youn menm. Nou pa youn, kite m pale monchè. Sa w konnen k pase donk? Sa k pase la? Windsor Boy. Nou poko janm pran nan fo mas yo? Fo mas. Mwen m pa konn met mas la menm. Mesye ebyen m pa konn sa k pase. Chak mas mwen achte, yo ban mwen menm sant lan baz. Lè w di menm sant lan, kòman menm sant lan? Sa sa vle di? M gon sant santi baz. Kòman sant santi a? Men pwoblèm nan baz. Ou wè pwoblèm nan la solisyon? Solisyon kowona. Ou wè solisyon kowona a? E pa sèlman lave men w, siye men w bagay sa yo non baz. Li gen bwose dan ladan l tou wi. Li gen bwose dan ladan l. Fò bwose dan yo tou wi. Solisyon djòl santi yo e bwose dan wi frè m. Monchè, ok, mesye, mesye men ni. Talè. Kòman djòl santi a Wendell? Talè. Ou konn sa m di. Nou pa wè m lontan mesye. Wi, nou pa wè w lontan. Nou fè barbecue, nou wè m pa prezan. Ou wè sa m di w la? Nou pa twò vre. Exactly. Men si nou wè m jodi a, m ap pale, m ap eksplike nou pwoblèm. Nou vini, nou jwenn n ap ri, bon m pa konn sa nou gen, m eksplike nou pwoblèm. Se nou kolonn mwen, Non, ok. Sa k pase. M mande nou si nou poko pran nan fo mas yo. Mesye, Son se patnè nou ye depi lontan, e pa vre? Nou konnen w depi lontan. Nou pa gen pwoblèm avè w. Men sèlman nou gen pwoblèm avèk lòt pwoblèm ou genyen an. Se patnè nou ye. Wè si nou pa di w li pa gen nèg k ap di w li. Pa ka travay la? Tout e pa pa ka travay monchè. Pa ka travay. E revoke yo revoke w. Bon yo pa janm rele w. Pwoblèm nan pa mas la non menn. Se djòl ou wi menn. Djòl ki santi. M pa wè nou, m vin jwenn nou epi se sa nou di m, nou oblije di m. Monchè, vini nou vini la se pwoblèm ou ban nou wi. Yo vin ranmase bagay ou pou wap vin kontamine moun a djòl santi w la la menn. Ala viris ou a papa. Ala djòl santi w la. Ala viris ou a.